Bonjou, bonswa tout moun. Se avèk yon gran plezi pou nou antre nan kay la pou n pote yon nouvo videyo pou nou. Kote nou pral tande Senatè Sorel Jacinthe aprè deblozay ki te pete nan Sena a, aprè gwo deklarasyon li te fè nan Sena a yè, jodi an, li refè yon lòt deklarasyon kote gen senatè ki joure manman misye, ki antre nan manman misye, kote yon Sena Repiblik, kote ou menm yon jèn dwe ap aprann de li, ebyen se toujou de jan de konpòtman sa yo ki ta ap fèt nan Sena. Daprè tout sa yo di, se ta aprè sa k te pase nan Sena, pale anpil antre yo menm kote senatè joure manman l, ki ta vin fè, ki ta vin fè li fè jan de deklarasyon sa. Mwen envite nou pou n swiv deklarasyon senatè a sou reyaksyon ke sa l te fè yè a, kote li fè konnen li vire do bay prezidan repiblik la, li pa nan danse kole avèk Jovenel Moïse ankò. Mwen di nou mèsi, rete branche Ayiti cheri. Jodi a la ou pa nan danse kole avèk gouvènman ki la a e ke ou nan opozisyon dezòmè. Bon, enfòmasyon ke m genyen, deklarasyon direktè jeneral lapolis la, plis pwoblèm senatè Rigaud avèk senatè Fethière, jan ke yo pa aksepte ke malgre m senatè, malgre m te yon alye gouvèneman an, malgre m t ap chèche yon sòti de kriz, men yo pa aksepte ke pozisyon m antanke senatè, si gon bagay, menm lòske moun nan se manman w, se pitit ou, se madanm ou, l fè yon bagay mal, yo pa aksepte ke w di se yon bagay ki mal. Donk sa se gout dlo a ki fè ranvèse vaz la, men ma pozisyon te toujou klè. M te nan fwontyè la, men m t ap chèche jan kriz la ye a, m t ap chèche chanje dòn nan sur le plan d'approche, sur le plan m t ap chanje paradigm lan. Men ma position était claire, konsta ke m te fè a te klè, wi m te alye gouvèneman an, sepandan m te mete m lan fwontyè avèk mes amis de l'opposition, ansanm m t ap wè si gon solisyon, yon lòt solisyon ki pa menm solisyon 86 yo, ki jiska jodi a, ki pa janm pote anyen bay gouvènman an. Donk, se nan pozisyon sa m te ye, men dlo a fè ranvèse vaz la. E jodi a, li klè, li nèt pou tout moun, m kwè ke tout moun k ap tande. Mwen, mwen m opoze du gouvernement, m a l'opposition pour le moment. Ebyen, men senatè Sorel Jacinthe. M poko chita avè l, m panse yo pral kesyone m anpil, yo kòmanse kesyone m, paske sèt pozisyon, anvan m te pran l, fò m te konsilte, fò m te pale avè yo antanke pòtpawòl di pati. Men, se yon gout dlo ki fè ranvèse vaz la, se yon degou, se yon, m ta ka di w la, m te santi m revòlte. Ok, men pa gen emosyon, pa gen emosyon nan desizyon sa a. Vi ke nou aprann ke te genyen yon bouch louvri ant ou menm avèk senatè Fethière, ta menm gen de gwo mo deplase. Nou ta menm aprann ke senatè Fethière ta di w de mo e vrèman ke tout moun pa t swete tande nan bouch yon senatè. Absoliman. Fas a komisyon an e an menm tan an prezans de direktè jeneral la e tout son staff. Men kanmenm, bon mwen menm m pa t nan menm biz sa avè li. Bon, lè m ap gade senatè Fethière e senatè Belizaire, se de ti bout chouk ki anfas yon jeyan ki te di. E nèg yo te di yo t ap kale w wi. Y ap sesi, y ap sela, bon, sa faisait pitié. Men kanmenm se te sa. Ok. Donk se yo ki ranvèse vaz la. Byen ke vaz la te plen. Ok. Maintenant, le parti, à partir de cette déclaration, jodi a n ka di ke inite nan opozisyon face à ce gouvernement. Non, m pa ka pale pou inite. M se pòtpawòl, yo poko ban m pawòl. Donk, se yon deklarasyon ke m fè, se yon desizyon ke m fè, m pran inilateralman, donk m ka pale pou tèt mwen, m pa ka pale pou inite. Pou pati a, trè byen. Nou pral rankontre, nou pral reyini. Trè byen. Yo kòmanse ap pale avè mwen, sekretè jeneral la, donk m konprann yo, m dakò avè yo, donk m pa ka pran yon desizyon san ke m pa t mete yo okouran. Trè byen. Men m yo eseye konprann, nan yon pozisyon parèy, genyen yon revòlt, gen yon. yon degre ke w rive, donk ou pa ka kenbe ankò, donk ou eklate, paske kèlke pa m se senatè, bon, menm si moun nan se te papa w, manman w, li fè yon bagay ki pa bon, pitit ou, fò w di ke sa pa bon. Men yo pa menm ban m dwa sa a pou m di l pa bon. Ebyen, men enkonfòtabilite sa a, senatè Sorel, depi kilè l kòmanse? Ou santi w ou kòmanse enkonfòtab la, wè. Lè bri te kouri ke Willo te bat mwen. Wi, wi, te gen bri sa a. Nan Oasis la. Lè sa a, se pa t Willo sèlman, se tout senatè. M te di si prezidan Jovenel, se li ki voye mesye sa yo vin agrese m, paske m te konn pozisyon m, e m te di l pozisyon m, e se pa t yon pozisyon ke m te m te sere l, m di l koute, m se alye w, men les amis de l'opposition ce sont des amis. E se a pati de ces relations, e ceci, depi 2 zan edmi m anndan Sena a, se pozisyon sa m toujou genyen, m pa gen pozisyon, gen de bagay gouvènman ap fè mal, m di m te alye l, m dakò ke yo mal, e m pwononse l ke yo mal, gen de bagay yo menm y ap fè ke m pa dakò avè l, m toujou pwononse l. Èske w konprann? Men, jodi a, m panse ke Le fèt ke m fè kòmantè la, m pa dakò avèk sa, epi Rigaud avèk, senatè Rigaud avèk senatè Féthière pran pozisyon kont mwen jan yo pran pozisyon kont mwen, yo te bezwen bat mwen jan timoun yo rantre nan tout dizawèl manman m, papa m, fanmi m. Donk m di, koute, m pa ka rete, sa fè 2 fwa nèg yo fè m sa, m pa ka rete kote de moun ke w ap chèche sove, yo pa konprann, m pran pozisyon m klè. Trè byen. Mèsi anpil, Senatè Sorel Jacinthe. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi anpil. Bon wikenn. Bon, alò, madam, mesye, sou kesyon enfòmasyon sa a, fò nou konnen klè. Yè, te gen gwo lese frape ant senatè Sorel Jacinthe e senatè Féthière du Nord. Senatè Féthière, li joure manman senatè Sorel Jacinthe. E an piblik devan tout moun. Wè. E senatè Féthière, li joure, l antre tout nan sa w konnen anndan nan fon. Tou de se, tou de, yo tou de se senatè, e pa sa? Wi, tou lè de se senatè. Ok, li joure manman senatè Sorel Jacinthe. Donk, se sa k te pase, e toujou daprè, wè ke senatè Sorel, li pran pozisyon l. Donk, li antre nan opozisyon. Ok, bon, mesye, n ap salye drapo a, epi answit pou nou antre nan deba avèk Marc-Arthur, ki deja la, epi avèk enjenyè a ki deja pase wè nou, donk, pou 25èm anivèsè Radyo Eklè, Radyo Tele Eklè. N ap raple ke nou p ap fete jodi an, men n ap resevwa dè zanmi, e byen antandi, se yon jounen.